e prerogativ konstitisyon an ba li pou l mande 2 konfrè l yo, ki se vwazen l le parlement, pou l di le parlement, kèlkeswa senatè ki gen yon bandi de gran chemen, ki gen yon malfra, ki gen yon vwayou, ki gen yon kriminèl anndan machin li k ap sikile avè l, li fè l konplis tou, paske l konnen moun sa tiye moun pou li nan eleksyon, moun sa fè dè zak pou li, si l lage moun sa, moun sa ka denonse l, li oblije mete l ansanm avè l pou mande kò yo t ap fè nan paleman, polis paleman an, ki jan de moun ki anndan polis paleman an? Èske se de moun yo vannen? Èske se de moun yo pase o panye fen? Èske se de moun ki pa gen ankenn sispisyon? Èske se de moun yo pa denonse dan dè zakt ki chèche yon kouvèti blende, yon kouvèti palemantè avèk yon kat paleman pou kontinye fè dè zakt? Epi egzekitif lan parèy. Chak pouvwa yo, youn pa dwe restavèk lòt. Youn dwe fè lòt won ide. Men si e fui n ap fui. Ben, jounèlman jistis la. Men pou jistis lan rete sou bisantnè a menm. E pou jistis lan, palè jistis lan rete sou bisantnè a menm. Pou l viv evenman yo, pou l tande evenman yo, pou l pran dè zaksyon ki kapab pèmèt yo solisyone sitiyasyon an. Men si n al voye l Tomasen, tout moun pa ka ret Tomasen, mezanmi. Non men, tout moun pa ka ret Peguivil. Y ap pran, nèg yo teritwa y ap pran. Ou gade lè yo ka rive la, yo pran, yo ka rive bò palè tou wi. Enben wi. Nenpòt lè, Jodi an, y ap avanse. Se pou jistis lan pa ka fonksyone akoz aksyon bandi, menm jan EDH pa ka fonksyone, pou senatè pa ka rantre, depite pa ka rantre, epi pou kominote entènasyonal wè nesesite pou ban nou kout men, paske nou pa vle mande. Nou malad, nou pa vle di si nou malad. N ap sere maladi a. Nou aprann ke plak SE 02 698 lan, se ta pou ministè dè spò. Spò, vwala. Kounye a ministè dè spò, li pral vini, kote minis lan pral vin jwenn chèf pakè a, epi pou l tou mache, pou l tou mache avèk on plent kote l te pèdi, men pa bay! Bon, wè, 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 wè sa m di a la, bon m gentan bay on poul pou fosè yo. Èske w konnen kote m ap pale la a? Li ka gentan jwenn on plent antidate epi l desann avè l. Wi, bon, konsa tou. L ap jwenn on jij siyen l pou li. L ap jwenn on jij siyen l pou li, epi pou l di plak la te pèdi. Non, men sa ka rive tou ke plent lan te depoze, donk, epi yo al avèk li, epi yo di n ke radyo kominikasyon yo, se pa radyo lapolis. Se pa radyo lapolis. E ki radyo ye? E kòman l fè konekte sou lapolis? Nou pa ka di l konekte sou lapolis. Non. Mwen, si w t ap tande radyo yè, w ap tande, w ap tande deklarasyon ki ap di ke chanjman plak la fèt an fonksyon de alèt mesye yo tande lapolis bay sou machin nan ki t ap sot Leyogàn. Wi, sa se enfòmasyon k bay. E se pa radyo kominikasyon an chanjman an fèt. Se an fonksyon de sa ou tande sou radyo kominikasyon an. Bon, sa se petèt rete a verifye. M tande tout, m tande tout mesye yo. M tande Tije, m tande Anèl, kiyès m tande ankò? E yo de an ki te pale yè prèske. Apre sa, lòt plak machin nan, BB 52 024 lan. Donk, se plak machin nan, se yon machin Digicel. Digicel lan? Ki te pèdi. Ok. Donk, mesye, anfèt, nèg yo te pran. Donk, se yo ki te nan men sitwayen sa yo. Ou ta pral di yon bagay? Ann gade, ann gade kisa òganizasyon dwa moun yo panse sou sitiyasyon sa a. Gen dirijan rnddh la, Pierre Espérance, li pa kache preyokipasyon l fas a klima ensekirite ki blayi nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan. Pierre Espérance di li pa nòmal pou Leta aksepte yon gwoup endividi achte yon seri zòn lajan kontan. Lapolis merite gen plis mwayen pou fè fas kare ak bandi yo, daprè dirijan òganizasyon dwa moun nan ki toutfwa fè konnen fòs lòd yo pou kont yo, yo pap kapab rezoud pwoblèm ensekirite a si Leta pa prezan nan zòn yo. Koute deklarasyon Pierre Espérance, dirijan rnddh nan mikwo Davidson Sainfort. Dwa a lavi se yon dwa ki sakre, okenn moun pa kapab retire lavi moun. E lapolis nasyonal la la, li la pou l garanti vi avèk byen, pou l bay sekirite. E otorite yo tou dwe kreye kondisyon pou bay yon enstitisyon tankou polis la mwayen pou l kapab fè travay li, pou li bay sekirite. Sa vle di, afè kesyon bandi ki gen zam fann fwa, ki lwa nan men yo, k ap teworize moun e k ap tire sou moun, k ap fè sa k pa sa, enben, la, tout aktè yo nan chèn penal la, yo ta dwe aji avèk rigè nan sanksyone moun sa yo. Sepandan, e chak fwa sitiyasyon sa yo prezante, se lapolis la ki pou kont li. Se li menm ki livre e pou kont li, se li menm ki sèl nan yon sitiyasyon parèy pou al kwape bandi. E lè yo fin kwape yo, souvan lapolis la arete moun avèk tout, m ta di, prèv, enben, yo jwenn de lòt aktè nan chèn penal la oubyen de lòt otorite ki entèveni pou yo, ki fè entèvansyon pou kapab pwoteje yo. E lè moun sa yo fin lage, yo nan lari a, e lavi polis yo vin mete an danje, epi yo kontinye ap fè menm zak yo. Donk, li pa nòmal pou de moun avèk zam ap teworize yon popilasyon konsa. Pa egzanp, sa gen kèk semèn kote ke sitiyasyon an te kalm nan zòn nou yo, epi bagay la rekòmanse la, e jan w wè l rekòmanse a, antouka, li pa t janm nan eta l ye la pa rapò avèk jan y ap fè l la, y ap tire sou lapolis. E mwen menm, m t ap lanse yon mesaj bay jounalis ki nan konivans avèk bandi k ap bay bandi mikwo e pou y ap di men kisa y ap fè sou popilasyon an. Donk, mwen m panse ke li pa bon ditou. Se pa bay bandi yo mikwo ki pral fè ke lapolis idantifye moun sa yo, jwenn yo pou yo arete yo. E mwen kwè ke se nan bon jan sèvis, monte bon jan sèvis entèlijans e devlope relasyon avèk moun ki nan kominote yo. Epi tou, fò Leta prezan nan zòn yo tou, e se lè sa vrèman moun yo kapab gen yon soulajman avèk moun sa yo k ap teworize popilasyon an. E rapidman, Pierre Espérance, si w pèmèt mwen, e m pa konn si ou genyen menm lekti avèk nou, men nous autres au niveau de Radio Caraïbes, nou konstate yon sètèn pasivite an tèm dentèvansyon. Nou pa tande wo dignitè yo nan Leta pale de kesyon an, men tou nou pa wè dè entèvansyon plizoumwen karakterize ki fèt nan zòn sa espesifikman pou n ta wè yon prezans pi remake de lapolis. Kisa sa eksplike selon ou? Sonje, pou diminye tansyon e zak vyolans nan zòn Gran Ravin, ou wè se òganizasyon entènasyonal ki al fè dè entèvansyon, tankou MINUJUSTH avèk yon òganizasyon brezilyèn. Alòske Leta, li la, Leta te ta dwe prezan nan zòn sa yo avèk moun yo pou yo kapab pa kite moun yo pou kont yo. E nan sans sa, sa t ap fasilite travay lapolis la. Men fòk n ap raple tou, se nan mwa jen ane sa, otorite yo nan pi wo nivo nan Leta jwenn lajistis pou yo libere youn nan pi gwo bandi ki nan zòn nan. Nou sonje, Tèt Kale. Epi, yon semèn aprè yo fin libere l, li mouri. Donk, fòk otorite yo fasilite travay lapolis. Pou yo fasilite travay lapolis, se lè lapolis la li menm l ap arete bandi, enben fòk yo kite lajistis fè travay li. E lòt aktè yo tou nan chèn penal la, fòk yo konnen dwa lavi, fòk yo pwoteje dwa lavi, yo dwe pwoteje e sosyete a, yo pa dwe nan konivans avèk bandi, lè arete bandi, enben bandi yo, fòk yo ba yo sanksyon ke lalwa prevwa pou yo. Ou kwè ke se konpòteman sa yo nan nivo lajistis ki ta anpeche ke lapolis prezan, tankou jan n sot soulinye l la, e de fason pli remake nan zòn sa yo? Prezans lapolis la p ap sifi si Leta pa prezan nan zòn nan. Fòk Leta prezan pou yo devlope de pwogram a karaktè sosyal pou moun yo, pou amelyore kondisyon yo nan zòn nan. E lòt bagay tou, fòk otorite yo nan Leta pa nan konivans avèk bandi e lòt aktè yo nan chèn penal la tou. Lè polis la fè efò nan demantle gang, donk, yon lòt kote, fòk yo pa libere yo san okenn fòm pwosè. Donk, rekòmandasyon an, se ta kisa espesifikman? Rekòmandasyon an, se sa m te di la. Lapolis la pou kont li pa kapab rezoud pwoblèm ensekirite nan zòn sa yo si Leta pa prezan. Leta dwe prezan pou yo devlope de pwogram nan zòn yo. Sa mande yon kowòdinasyon a lon tèm. N ap pale sou sitiyasyon k ap devlope kounye a. Bon, jan sitiyasyon an ye kounye la, se pou yo genyen sa nou ta rele yon polis pwoksimite e fòk ta gen yon sèvis entèlijans ki pèmèt ke yo idantifye bandi yo e tout aktivite ke y ap mennen e pou yo kapab mete men sou yo. Paske si w al fè entèvansyon polisyè, enben sa kapab debouche sou anpil, anpil moun ki mouri. Vwala, ou t ap koute deklarasyon Pierre Espérance, ki li menm se responsab RNDDH. Avan nou ale nan menm dosye sa, ban nou al pale avèk jèn sa, Joseph Pressoir Fils Bernardin, ki li menm se yon anplwaye Natcom, men ki genyen foto l ke yon endividi pran mete sou Facebook, kòmkwa li ta fè pati gang Anèl. Se sa. Bonjou. Aprè sa, n ap retounen sou sa. Kòman nou ye? Anfòm, gras a Dye. Wi, eksplike nou non, sa ki mennen w la. Bon, rezon ki mennen m la maten an la, se ke se yè, apre travay mwen, epi pandan m rete sou galeri lakay la, epi yon zanmi ki konn wè m kèlkonk, men ki pa vrèman konn ki nan dyalòg ansanm avè m, Epi di, patizan pa m sa k gen la? M di m anfòm wi. A di, a, m pa konnen w non men se just. Li di m pa konnen w non men se just m wè yon foto w k ap pibliye sou tout rezo sosyo nèt. M di kòman sa? La misye pran, sorry, misye pran foto telefòn li an, la di sa e pa ou menm? M di yeah. Misye di m gad sa k pibliye sou li. Epi pandan m ap li mesaj lan. Kote misye di ke m se manm pati Anèl, otomatikman ke m wè pati Anèl lan, m friz. Gang Anèl oubyen pati? Ke m fè pati gang Anèl lan. Gang Anèl, ok. Otomatikman ke m wè sa, m vin friz. Telefòn misye a tonbe nan men m, nan m vin pa ka kanpe. Nan m di misye, kote w jwenn bagay sa? A misye di, a, se sou Facebook, li sou yon gwoup sou Facebook, men sa ke k ap pibliye sou li, men sa k ap pibliye sou li. An a m di misye fè screen nan mwen. La technologie est en marche. An a m di misye fè screen nan, voye mwen, epi m al dèyè telefòn mwen, epi otomatikman ke m bay m di sè m nan sa. Epi sè m nan tou, li menm tou demoralize, bon, li pa ka kanpe. E gen manman w menm ap viv sa? Bon, manman m mouri, sa gen 1 an kèlke mwa. Donk se sè a m santi k panike. Donk kounye a tout fanmi w isit kou aletranje Non se pral wè imaj yo? Bon, an kèlke sòt. Sa se tout. Ok. W ap wè pase, w ap wè tout fòmasyon. Men sa vle di se plizyè moun ki. Kote ou jwenn foto sa a? Sou Facebook. Oh, sou Facebook? Wi, yon foto ke m mete. Y al sou galri ou epi yo pran foto an? Wi. Yo pibliye li? Wi, misye menm arive pran foto m, li mete kòm pwofil Facebook li. Antanke moun ki fè sa? Wi. Li mete foto moun nan ki fè sa. Se yon moun ou konnen? M pa konn moun nan. Se yon moun ki gen yon pwoblèm ankò pwobableman. Bon, an kèlke sòt, sa Non, men gade. Sa misye ap pibliye yo. Sa se yon lòt bagay. Sa, sa. Wi, li pibliye plizyè. Ke kote m di di masisi, ke m vyole yon timoun 12 an, ke sa te fèt Kwadèboukè. Byen ke mwen, sou kòmantè ke m wè misye ap fè a moun yo, ke m wè misye pa vrèman gen enfòmasyon de mwen, ke l di m ret Dèlma, Dèlma 31, ke bon. Ok, ok. Kòman misye rele la li menm? Misye rele Gaby Revolus. Endividi a ka pran nenpòt ki non. Non, prèt non. Nenpòt ki non. E se sa danje ki gen nan rezo sosyo yo, wi. Sa vle di nèg la ka chita la, li fè paj li, sou non nenpòt ki moun, epi l ap detwi tout moun ke l vle. Wè, e ou jwenn gwo ekip moun tou, plezi yo se pataje. Nenpòt sa yo wè la, yo di Galvès se gwo vòlè. Wè, epi l pran nèg pataje. Pataje, li pa bezwen konn anyen. Wè, donk, antouka, fò ou pral DCPJ maten an la. Fò ale, wi. Wi, gason nan gason, ou ale. Pou ke ou kapab fè swivi an. Donk, travay ou poko okouran? Non. Travay mwen poko okouran sa. Premye kote pou ale se DCPJ. E nan Natcom w ap travay? Wi, nan Natcom m ap travay. Ale nan resous imèn nan, esplike sa. Donk, al DCPJ. Ale. Dakò. Kouraj, ou pa sèl. Mèsi. Se la cyber, sa yo rele cybercriminalité. Wi. Mèsi e bòn jounen. Dakò, parèy. Machin lapolis te jwenn nan men bandi yo, se te ou se ta yon machin. Non, sou radyo kominikasyon an di m resevwa yon mesaj ki fè konnen ke. Wi, yo di anba lavil la, donk nenpòt radyo kominikasyon ka desann avè l anba e gen moun ki kapab monte fasilman sou. Mete frekans lapolis sou li? Frekans lapolis. Ebyen, d'où la nécessité. Se la n ap kesyone lajan sèvis sekrè. Gon kòb ki la. Li nan enteryè. M kwè l nan primati tou. Pran de polisye espesyalize, talè n ap ba ou. Se yon kout men n ap bay, pa vre? Yon kout men n ap bay. Yon bann moun ki nan pòs lan, k ap, ki nan pòs lan, k pa konn sa pou l fè. De pye l mare. Se kòmsi ou pran soulye batèm li, ou ba li, ou fè l met ankò. Ou fè yon polisye an sivil, fè yon desann a yon radyo pou l fè met frekans lapolis pou li. Ou ofri kòb. Epi, w ap wè sa sispann. Paske, yon moun ki gen zòrèy lapolis, li ka fè tout sa l vle nan sosyete a, wi. Imajine yon nèg ki gen yon frekans lapolis, k ap tande tout sa k ap fèt nan lapolis, epi ki gen yon zam de gè nan men l, epi l deside fè mirak nan Pòtoprens. Tout zòn y ap tann li an, l gentan konnen. Li gentan konnen. E se yon bagay grav. Si sa w di a reyèl, gen yon jan, se lè pwoblèm nan pa gen solisyon ditou wi l pwoblèm. Men lè l gen solisyon, li pa pwoblèm ankò. Vanse non, e sa minis lan. Donk wi, machin lapolis pran nan men bandi yo, se ta yon machin ki te pou yon konpayi telefòn selon premye enfòmasyon yo. Men pa la swit nou pral aprann plak yo jwenn nan machin nan se yon plak sèvis de leta men ki ta pou ministè dè spò. Nou gen an liy avèk nou minis spò a ki se Edwin Charles. Bonjour monsieur le ministre, nou kontan genyen w avèk nou. Kisa w konnen sou istwa plak sa yo jwenn nan machin bandi yo t ap sikile yè nan zòn Matisan e yo di plak la se te yon plak ki t ap sèvi ministè jenès ak spò w ap dirije? Bonjour Pierre Odel. Speaker. Oh, son kana, son kana. Ou ta rele sou bon telefòn. Nou pral rejwenn, non, min nan ale, dan, paske la, sa ki enpòtan, se ke n ap jwenn minis la, e minis la, nou pral refè kontak avèk li. Donk, se jis yon pwoblèm de kominikasyon. Donk, le tan ke minis la, li rejwenn nou, nou pa pral rete twòp sou kesyon telefòn nan. Minis lan, li avèk nou, nou pral rejwenn minis lan, vwala. Bonjour monsieur le ministre, donk kominikasyon etabli nan telefòn ou di a menm bon. Minis kòman w ye? An men nou anfòm n ap batay Pierre Ronel, bonjou Guerrier, bonjou Bob. Bonjour ministre, ça va bien? An men n ap batay wi Bob. Dakò minis mwen. M ap pwofite okazyon pou m salye zanmi, zanmi fidèl oditè oditris yo. Dakò. Ok, jan nou di l la. Bese volim nan. Plak machin sa se plak ministè pa m lan. Men nou menm, antank avoka, antank avoka, premye refleks nou, lòske anplwaye nou ta rele nou pou l di nou ke plak la pèdi, se te an dat di 2 oktòb. Ok. Premye refleks la antank avoka, Bob, se te fè yon deklarasyon rapid nan yon komisarya. Ok. E sa ke nou fè rapid, se te le 2. Le 3, nou fè piblikasyon nou nan Le Nouvelliste. Wi, se sa. Kòrèk. Plak machin nan se SE 02 698. Nan ki sikonstans anplwaye a di nou plak la te pèdi? Otomatikman yo di nou li pèdi, li te pèdi, li pèdi, paske li pa antre avè l, gon grenn ki pèdi. Epi nou fè deklarasyon nou. Non, men sa m vle di w minis. Malengwen ap vole, ou pa konn mal ak femèl. Toutafè. Donk kounye a, lè yon anplwaye vin di m ki gon plak sèvis leta nan men l, li di m li pèdi, èske l di w li te pake machin nan tèl kote, lè l tounen l pa jwenn li? Èske l di w l te bò plaj la, l ap bwè de byè, se pandan l sou wout lan l gade l wè l pa gen plak dèyè? Kisa li esplike? Paske l t ap osi fasil pou m annik vini m di m pa wè yon plak. Se demach ou yo kòrèk, bravo e felisitasyon, men anplwaye a tou, li sipoze yo vannen l wi pou w fè yon pale ak li. Gen moun ki pou pale ak li, gen moun menm pou sa, pou pale ak li zye nan je, pou gade si je l p ap vire lanvè, si je l p ap bat, e kouman zòtèy li ye, lè fè e jès. Sa yo rele langaj kòporèl lan, minis. Bon, e jan m di w li, e machin nan m te voye l al Pòtoprens. Epi, an retounan, nou pa wè plak la. Men machin nan te gare kèlke pa. Ok. Une fois avoir ces informations, premye reflèks la, se rapidman deklarasyon lapolis. Trè byen. E o landemen, 3, n ale Le Nouvelliste, nou fè piblikasyon an ke De perte il y a cette perte Tout à fait, tout à fait. de cette plaque. Trè byen. E se a mon grande stupéfaction, yè, nouvèl la gaye. Bon, piske nouvèl la gaye, mwen menm, ban m tou kenbe dokiman mwen, ban m tou kenbe pyès a. Trè byen. Mete yo an lye si. Kapab fè limyè sou sa. Mete an lye si pou sizoka. Paske komisè gouvènman an ka leve la epi l di, plak sa pèdi twò rap, twò fasil. E anplwaye ki t ap kondwi machin nan, voye l pou mwen. Voye l pou mwen, m di de mo ak li. Paske li menm li fòme pou sa, l al nan ANAMA, lekòl majistrati, yo mande l kouman pou kesyone moun. Li menm, l ap wè si se yon bon pèdi oubyen si se fo fim ki t ap jwe. Men ou menm kòm minis, ou fè bon travay lan. Félicitations mon frère. Mèsi pou eklèsisman yo. Merci Bob. Bonne journée, bon travail. Merci monsieur, merci Dakò, byen. Dakò, avan nou al chache nan lòt enfòmasyon, donk yo di n ke konsènan radyo kominikasyon yo, bandi yo genyen yo, se menm moun ki la pou pwograme radyo pou leta a. Ki pwograme pou yo? Se yo ki pwograme pou bandi yo. Se sa, voilà le problème. Yo tout bò katedral. Ok. Sa vle di se, nou wè nan ki nivo sekirite nou ye. Galvez, sa k pase papa? M ap tande dwòg anvayi Repiblik Dominikèn. Bonjou. Bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Enel, e bonjou Fat. Bonjou tout peyi a, e nèg mwen ok la, n ap salye w. Ah, monchè, bravo, bravo. Amizo a papa pèp la toujou, paske Finalman bagay sa yo kreye m twòp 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 anbich, twòp barikad. Se pa vre, afè manyòk la e pa vre, m kanpe, m fini a bagay sa, se pa vre. Pou moun nèg ou mwen ta ban m yon souf. Paske anpil kè nèg sote la, yo panse donk bagay, m genlè pral kandida etsetera. Bagay sa fè. Monchè map mache a sèkèy mwen anba bwa m. Retire manyòk la. Si w vle pote m gras, kenbe kenbe papa pèp la toujou. Ok papa pèp la. Bon, monchè mwen vin la maten an pou 4 bagay. Premyèman, e map gade nan ki eta 2 majistra nou gen nan kè Pòtoprens la la. Genyen ni Simon ansanm avèk majistra Rony Colin. Gen yon blokis, yon timoun sot lekòl depi a 2 zè laprèmidi, li rive lakay li a 10 zè diswa nan zòn Kwadèboukè yo. E m pa konnen, m pa konnen pou Taba la. Non, konnen a konnen a Pou Kwadèboukè a, non, non, yon egzanp m ap ba ou. Kèlkeswa moun ki vini majistra yon komin tankou Kwadèboukè, pou l rezoud kesyon blokis sa w ap pale a, li pa ka rezoud li an aval. Se an amon pou l rezoud li, e se de mezi enpopilè, kèlkeswa nèg ki abòde l, manifestasyon ap fèt nan kò l maten, midi e swa. Kòman m ta fè majistra Kwadèboukè pou m rive devan kafou yo rele pou vire pou al Taba pou m gon ponp gazolin ki bare m mwen pa ka wè l? Fò li merite kraze. Gon bann kay nan yon seri de liy ki ta merite kraze e otomatikman l antre nan.